Bonswa, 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 bonswa e bonjou, sa pral depan lè ke ou pral gade e tande odyo sa ou videyo sa. Jodi a ki se 7 jiyè 2021. M kwè ke dat sa se yon dat ki rete make pou anpil moun, prensipalman pou nou les Haïtiens. E sa ke m pral pale w jodi a la se lanmò Jovenel Moïse, lanmò prezidan de la République d'Haïti ki se Jovenel Moïse. Gen moun ki kapab di petèt, sa k pase la? Poukisa lanmò Jovenel Moïse la? Poukisa? Èske Jovenel mouri? N ap di w se konfime, wi, Jovenel mouri. E gen anpil kesyon mwen menm espesyalman, si e pa mwen ki t ap pale la m t ap poze. Kòman yon prezidan fè rive mouri se ak bal li mouri se bal yo ba li kòman l fè mouri si li chaje ak sekirite kote sekirite yo te ye se sa se kesyon sa menm mwen ta renmen poze. Èske se sekirite yo ki livre l? Èske sekirite yo t ap dòmi? Èske sekirite yo te nan jou òf? Èske se jou òf yo k te rive oubyen èske yo te an vakans? Ki kote yo te ye? Pou ki rezon k fè li rive mouri ak bal? Se pa malad li te malad yo te mennen l lopital, men dirèkteman se bal yo ba li. Gen anpil kesyon m ta poze, men se mwen menm ankò k ap pale. Donk, ou menm ki pako branche avèk chanèl la, chèche mwayen abòne ak chanèl la, kòmante anba a, kite kòmantè, kite kòmantè. Mwen menm m ap fè tout sa k depann de mwen pou m kapab eseye reponn nou. Malgre m konnen kòmantè yo ap anpil, men m ap kanmenm m ap fè yon fason pou m reponn yo. Se dirèkteman, se verite, se ke Jovenel prezidan de la Repiblik Dayiti an, li mouri. E nou pral fè w wè, e ann gade ansanm pou wè foto E kote nèg yo krible l avèk bal. Daprè rimè ki ap kouri, daprè e pale anpil ki genyen, alò nou p ap site non, men yo di se seri de nèg, se yon seri de nèg ki pale espanyòl e ki pale anglè. Ki parèt ki tire misye. Kòman yo fè tire l? Kòman yo fè pase antre anndan an? Èske sekirite pa kòmanse depi nan kafou a pou rive jis anndan an? Kote, kote, kote sekirite konn mache avèk avèk prezidan Jovenel yo? Kote yo? Donk, gen anpil bagay nou ta di sou dosye a. Gen anpil bagay nou santi n ta pale. Men n ap kite, n ap kite ou menm ou vin avèk yo nan kòmantè w yo. Èske peyi Ayiti, peyi Ayiti ap rive nan wotè lòt peyi ke nou konnen k ap byen viv yo? Nan peyi ki ap byen viv yo, lè yon prezidan monte, ebyen tout sa ki te gentan sou pouvwa deja, yo fè akò yo, yo viv byen, youn remèt dosye ki pa t gentan fin finalize, l remèt li, l di ebyen men kote w ap kòmanse, men kote w ap kontinye. Men nan peyi pa nou, espesyalman Ayiti, ebyen l pa konsa. Se youn ta renmen se li menm sèlman ki pou rete sou pouvwa, Se youn ta renmen se li menm sèlman ki pou antèt peyi a, men yn fwa ke se pa li k pou antèt peyi a, yon lòt pa kapab antèt peyi a. Mezanmi, n ap tann w ak kòmantè w yo. M pa konn pou tout moun, men espesyalman mwen menm, m avèk yon tèt fè mal ki byen fò. Pou ki rezon? M pa t panse l konsa. Mezi m ap di w sa a, mwen pa youn k ap viv ann Ayiti non. M pa youn k ap viv ann Ayiti. Men, mwen wè anpil bagay. Gen yon pwovèb kreyòl ki di konsa, Je pa manje, men li kapab wè kantite ki kapab plen yon vant. Donk, gen anpil bagay, gen anpil bagay. Si ke yo te libere Jovenel a 100 pou 100, yo te fouche l, yo te ba l fouch, gen anpil travay li t ap kapab rive fè. Men malerezman, yo pa ba l fouch. E finalman, men l menm rive mouri. Hey! Èske n ap janm genyen yon peyi vre? Hein? Èske n ap kapab rive, nou menm k ap viv, k ap viv nan dyaspora a, èske n ap janm kapab di bon, jodi a m pran desizyon pou m al lakay mwen, m pran desizyon pou m desann, pou m al an Ayiti, pou m al etabli m nan peyi m? L ap janm fasil konsa? Li p ap fasil. Paske, imajine w, kote sekirite peyi a? Kote l? Si pwòp Leta a ki la pou mete sekirite, bon li menm li pa an sekirite, bon e lòt ki anba yo? E sa ki anba yo? Kote yo pral fann? Hey! Antouka, nou konnen kòmantè yo ap vin avèk yo. Atravè de kòmantè yo, mwen menm mwen m pral aprann avè w tou. Humm. Bagay yo fè mal. Bagay yo fè mal. Yo fè mal. Gen plis toujou nou kapab di wi. N ap di w ret branche. N ap retounen nan yon lòt videyo. Rete ak gras Bondye.